ke misye di mwen, bonswa Pipo, m ta renmen w jis di m nan moman an ki djaz ou wè ki k ap pi byen frape. M pa antre lan konsideran pi byen frape. Mwen menm, mwen panse ke sèjousi, jan m di li a, pou mwen menm gen anpil efò k ap fèt. M panse ke majorite djaz ki la a sèjousi ap jwe byen. E te gen yon peryòd, m anvi di, te gen yon ti moman de flotman, m anvi di lan fen ane 2000 yo, epi lan debi aprè 2010, te gen yon ti flotman kote ke w te ka kesyone playing yon seri de djaz. E menm de djaz ki te gen de gran mizisyen. Jodi a m ap fè lwanj pou Disip la, pa egzanp. E gen yon peryòd, Disip te trè akote lan pèfòmans live yo. Lè m di w trè akote a, pou nèg k ap chèche. Sa vle di ke ou santi gen yon seri de bagay ki potko chita. E m te konn gen anpil pwoblèm tou avèk playing Mass Konpa a yon moman de la durée. E gen de djaz m te twouve ki te ekstrèmeman leje lan apwòch yo, tankou Harmonik pa egzanp, tankou Kreyòl La. Moi, je pense que tout moun fè pwogrè. E de pi piti a jiska pi wo a. De djaz ki mwen koni an a sa k gen plis popilarite a, li klè ke gen yon sousi du bien jouer sèjousi lakay diferant fòmasyon mizikal yo. Si yon nèg gen anpil rezèv sou pwodiksyon studio yo, a sèten nivo, e menm la ankò, jan m di w li a, makèt la rive yon kote fò n poze tèt nou kesyon, poukisa yon seri de mizik pa mache, paske gen anpil bon mizik ki sòti tou. Sou 2 ane ki soti la yo, mwen estime ke si n ap site 2 non, Zenglen, avèk dènye albòm Zenglen an, Harmonik fè nou kanmenm ofri nou 2 albòm ki bon. E anndan albòm sa yo gen 2 mizik ki trè bon. Lè w ap tande yon mizik tankou mesye Quand tu m'aimes, vèsyon pa Zenglen an, lè w ap tande kalite koral ki gen lan mizik sa, lè w ap tande pèfòmans vokal Enimix, ey, nèg yo ba nou bagay pou n tande. E se pou sa m panse ke fò gon mouvman k ta fèt sou rezo a pou pa kite albòm Zenglen sa mouri. Paske mizikalman palan, se yon bon grenn albòm. Ok? M pran dènye albòm Harmonik la, gen mizik sou li ki merite kanmenm pou n ta chita sou li. M pran albòm Gabèl, m panse mizik ki rele Yeba, m panse se yon bèl mizik, brother. M panse se yon bèl mizik. Kounye a, lè n ap antre nan pèfòmans live yo, gen anpil djaz k ap jwe byen la, mèt la. M te lan Nu Look lan wikenn nan, e yon bagay serye, man. Konpa, konpa serye. Pè gita Nu Look la, mèt la. Ban dèyè Nu Look la. E Nu Look pèdi yon kokennchenn tanbourinè an la pèsonn de Alex Norvil. Men, tanbourinè k avèk yo la, misye gen metye tou. Misye gen metye, engawout. E Chanel, tout nèg konn sa m panse de Chanel kòm batè konpa. Epi Roro Irénée, m toujou di Roro Irénée se, li prèske tankou yon wobo. Sa vle di ke se yon gongis ki gen yon metwonòm, li just kenbe liy lan. Epi l gen anpil punch tou sou gong nan. E pè gita Nu Look la, li de pli zan pli chita. Epi de medam lan koral yo, elles font un excellent travail. Donk se yon djaz ou wè k ap jwe byen, se yon djaz ou wè ki gen metye. Lè w tande Disip, Disip gen prèske 2 zan ke se prèske yon san fot lè Disip ap jwe menn. Donk n ap tande l la menn. Se n ap tande l. Alò sa m ap di lè n ap pale, gen de mizik pou n ilistre sa n ap di la, n ap tande l. E Disip bon lan tout kò l mèt la. E sa gon 2 zan depi lè Disip te anonse Ralph Menelas tou sa. Apati de peryòd sa, ou santi se yon djaz ki vin gon disiplin de jeu. E malgre depa Ralph Menelas, yo kenbe disiplin nan. Donk, se yon djaz ki tèlman gen yon jeu d'ensemble ke l pa ba w latitid pou w ap evalye chak grenn mizisyen separeman. Yo rantre lan yon ansanm ki ekstrèmeman byen huilé. Natirèlman, gen de nèg k ap fè plis sòti tankou Kandoudou, e ki pèmèt ou wè dimansyon talan l. Men dan lansanm, Disip, se vrèman yon ansanm solid. Mwen panse ke se vrèman domaj ke kibòdis la ale, JP. M panse ke misye te te gentan fè yon sèl avèk band nan. Sa vle di ke, pour ne pas dire ke l te prèske vin à la base d'on idantite lakay Disip. Bon, men jan m di w li a, pa gen pèsonn nan lavi ki iranplasab. Men m ap rekonèt ke se domaj ke se pa misye ki sou kibòd Disip la. Byen ke m t ap gade nouvo kibòdis lan, m santi ke lantman men sûrement, il commence à s'imposer au sein de Disip. Men n pa ka krache pou n di ke depa lòt piti a, li pa kite yon ti vid, osi minim ke li. Donk si n ap fè la part des choses, fò n fè l totalman. Men apa de sa, se yon djaz ki serye. Si gon sèl bagay ke m ta konseye Disip, petèt, se petèt ke Disip ta yon ti jan travay plis koral yo. Li pa oblije gen fanm ladann, kontrèman a sa moun panse. Se pa fanm ki pral fè yon koral bon. Yon fanm gon lòt savè l ka pote lan koral la. Men se pa kòmsi m ta di w pou gon bon koral, ou oblije gen fanm ladann. E pi gwo referans m ka ba nou kòm youn nan djaz ki gen pi bèl koral nan tout istwa mizik la, se Tabou Combo. Al tande koral Tabou Combo, pa gen fanm ladann. Al tande koral Carimi, pa gen fanm ladann. Al tande koral Harmonik, Harmonik gon trètman enteresan de koral li tou, pa fòseman gen fanm ladann. Donk fanm nan pa yon eleman detèminan pou gen koral, koral la se repete pou repete l tankou nenpòt lòt bagay w ap fè lan mizik la. Donk m panse ke Disip yon ti jan survole koral la, l just kite tout nèg ap chante nenpòt kòman. Donk Disip se yon djaz k ap jwe byen. Lè nou rive sou Klass, Klass se yon djaz, bon, hey, se, m anvi di ke se le Magnum Band de cette génération. Ou konprann? O nivo de sousi ke yo genyen pou y ap jwe byen. Èske w konprann? Se yon leson ki byen resite e pratikman chak egzekisyon, yon disiplin de jeu tèt chaje. Mwen menm, sèl pwoblèm mwen avèk Klass, se ke pafwa mizik Klass yo twò long. E ke pafwa m twouve ke El Pozo konn overplay, li konn petèt jwe twòp. Men sa se yon konsiderasyon ke m fè. Ke mwen menm mwen pa renmen, e pa di m di l pa bon. Ok? Men Klass se, lè moun di w se yon CD, lè y ap pale de Klass, se pa, bon, se pa manti, Klass la pwòp, djaz la pwòp, mèt la. Epi djaz la gon kokennchenn chantè devan l. Non. Donk, yon nèg pral chita la avèk otorite pou l di w kiyès k ap jwe pi byen, sa se, ay lan goumen w prale a moun. Èske w konprann? Kounye a, lè nou rantre lan lòt fòma yo, m pa konn si nou janm pran san n pou n tande vibe k ap jwe. M pa konn si n pran san n pou n tande vibe k ap jwe. Vibe ap jwe byen anpil. E se yon bèl ekip. E Jude Delouche la, se yon ekselan mizisyen. Epi Vibe gon basis ki ekstrèmeman enteresan. E rive lan Kay, Kay gon mayestwo k ap mennen l avèk anpil disiplin an la pèsòn de Ti Claude. Kay gon chantè ki depi kèlke tan, dane an ane, k ap grandi, k ap vin gen plis matirite kòm frontman. N ap pale de Richard Cavé. Li chaje hit, li chaje mizik, e les résultats sont là. Donk, m pa pral fè lis tout djaz, m site kèlkezen. E m ta pale de Djakout. Machin de gè sa ke yo rele Djakout. Li ka pa gen mizik k ap mache. Men dinamis Djakout la, fòs de frap Djakout la, pwisans Djakout la, epi kapasite pou Djakout chanje lè lide l di l, paske Djakout ka soti lan djaz ki pèkitan, k ap jwe m pa konnen Manigueta La Familia, epi ki pral jwe nenpòt mizik lan repètwa Djakout la ki dous, epi ou rann ou kont ke Djakout la lwil, pase m gon Masèl Foli la, si m jwe l pou nou mèt la, se yon bagay sikilan. Ki montre w pawòl Djakout djaz k ap fè bwi a, se yon pawòl li ye. Sa se bagay detraktè. Paske tout moun konnen ke lè Djakout poze pou l jwe, se bon konpa k ap jwe. Et pour cela, vous n'avez qu'à tenir compte des musiciens qui constituent l'effectif de Djakout. Se lè w djaz gon kibòdis ki rele Ti Pouch, mesye. E pa yon bagay ou ka jwe avè l non, kibòdis ki rele Ti Pouch la, mesye. Yon djaz gon basis ki rele Maman. Se pa yon bagay ou ka jwe avè l, brother. Èske w konprann? Se pa yon bagay ou ka jwe avè l. Avan m ale, petèt m ap jwe Ma Seule Folie Djakout la pou m fè n tande m. Yon bagay sikilan menm. Èske w konprann? Zenglen ap jwe byen menn. O debi, Zenglen te gen yon ti tan de flotman, men dènye Zenglen m tande a, se yon djaz ki stab. Djaz la gen yon sipèb chantè an la pèsòn de Kenny Mix, li gen bon koral, li gen yon sipèb chantèz an la pèsòn de Choumi. E lòt demwazèl la ap fè yon travay de dezyèm vwa ki trè enteresan. E djaz serye, man. Donk pa gen djaz k ap jwe mal semèn sa a. E afè nèg k ap jwe pi byen an pou mwen se yon kesyon de gou. W ap toujou jwenn yon fanatik Klass sa vin mande anraje la pou l di w se Klass k ap jwe pi byen. W ap jwenn yon fanatik Disip k ap di w se NSD, nou se Disip. Aprè sa, aprè nou se Le Néant. E pi lè m ap pale de djaz k ap jwe konpa byen, m fè yon gwo fot la. M te sipoze pale de Mass Konpa. Paske Mass Konpa semèn sa a, nou sot ap tande Mass Konpa k ap rejwe Qu'est-ce que la vie des frères de Jean de Pétion-Ville. Se yon vèsyon resant nou t ap tande la. E Mass Konpa ap jwe byen seryezman. Donk, m pa gen pwoblèm wi sèjousi, men m pa panse pwoblèm ki poze a sèjousi se yon pwoblèm. Jwe byen. M pran tout tan m pou m elabore pou m reponn kesyon lan. Ann ale!